Bò isi an, nou nan Bonal. Bonal sitiye nan dezyèm seksyon Souchod, komin Ans Wouj. Nou resevwa mwens ke 400 milimèt lapli pa an. Se yon zòn kote sitiyasyon ekolojik nou trè trè degrade. Sa fè kounye a, avèk enstalasyon ponp a enèji solè yo, nou pral ankouraje ekstrèmeman kesyon rebwazman an. Nou pral louvri de kanpay de sansibilizasyon pou nou kontinye mete pyebwa nan tout zòn yo pou pèmèt ke nou atire plis lapli sou zòn nan. Kanal sa yo te konstwi depi sou gouvènman Jean-Claude Duvalier. E depi lè a, se avè yo ke n ap sèvi. E 86, yo te sibi dè domaj. E an 88, sou gouvènman Prosper Avril, yo te reyabilite sistèm yo. E ministè agrikilti te reyabilite 2 foraj bò isi a. Yo te vin tonbe an pàn. Pa la swit, an 2005, gen dè òganizasyon kominotè nan zòn nan ki vin reyabilite yo ankò e ki te mete de ponp sibmèsib ladan yo. E depi lò ke y ap fonksyone. Mentnan, gouvènman Jovenel la vin avèk ponp solè yo pou amelyore bout dlo a pou peyizan yo. Alò, nesesite nou kounye a, n ap bezwen plizyè kilomèt de kanal, swa an masonri ou an tuyotri, pou pèmèt dlo a rive pi vit nan jaden moun yo. Kontan, kontan, m kontan, se si yo ta wè kè m, pou yo ta wè kisa k nan kè m, pou yo ta wè kijan m kontan. Paske menm si m di l nan bouch, yo ka pa konprann, men te pou kontan, m pa gen anyen nan kè m menm ki pa fè m kontan. Paske pou lemoman kounye a, nou te nan sitiyasyon, nou te nan sitiyasyon dlo, nou te nan sitiyasyon manje, paske se dlo ki te pou ban nou manje, nou pa t konn plante ti pwawo, e li nou te konn fè. Se depi nou gen dlo, nou pa gen manje. Paske nou te konn ap peye yon gode manje, prèske de moun ki ta met ansanm pou ta peye yon gode diri, nou te tande nan nenpòt 60 konbyen dola yon mamit diri. Kounye a la, depi nou gen dlo, n ap jwenn ti fèy, n ap jwenn ti epina, n ap jwenn ti kalalou, n ap jwenn ti berejèn. Monchè, viv prezidan. Pou mwen menm, menm prezidan an, si pou sa m wè premye prezidan, paske m te konn vote plizyè fwa, se yon prezidan m premye fwa m vote, e m wè sa l ap fè a, si tankou m te gen pouvwa, se yon klou m ta gen, m ta klouwe l sou pouvwa.